Bondye beni nou, challenge, Bondye beni nou, Bondye beni nou, kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? Jodi a la, mwen pote yon ti resèt pou nou, moun Facebook, moun TikTok, mwen salye nou, se chèf kizin nan, Milo Saint Louis ki pote resèt sa pou nou, nou gon resèt pizza. W ap wè nou gen vyann poul nou gentan bouyi la, nou pral pile, nou genyen bè, nou genyen ze, nou gen yon ti lèt, nou genyen farin, nou genyen janbon, nou genyen vyann poul, nou gen zonyon, nou genyen pwavon vè, pwavon wouj, nou genyen molyo de tomat, nou gen piman, nou genyen sason, nou gen sèl pou nou kapab prepare farin nou an pou n al prepare pizza nou an. Ok, se sa w ap gen bezwen si w prepare yon pizza, ou ka prepare pizza tout jan, ak tout sa w gen bezwen, ak tout kalite vyann. Men mwen menm, mwen vle prepare l avèk vyann poul janbon. Ok, Bondye beni w, nou genyen kejo tou. Kejo, nou gen kejo. Pou nou kapab prepare pizza nou nòmal. Bondye beni w. Al enjoy you, ou ka menm ale gade videyo a, pataje l. Se konsa w ap, se engredyan sa yo w ap gen bezwen pou w ka prepare yon resèt pizza lakay ou. Bondye beni w, tchaw tchaw. Al enjoy you, pataje videyo a. Bondye beni w. Ale monte moun TikTok yo, al monte sou Facebook pou nou kapab wè kòman nou prepare pizza, nou p ap fè l sou TikTok. Ok, tchaw tchaw.